Salut, bonsoir, sa pral depan de lè ou menm ou klike sou videyo an, kòman ou ye? E deja ou konnen Fè yo wè Lafrik Ginen li menm li toujou ap pote de seri de bon enfòmasyon pou ou ki pou pèmèt ou konnen kisa k ap pase nan Fè yo wè Lafrik Ginen. Ok, pou moman sa la, pou mwa sa la m kapab di la nou nan oktòb, nou pral atake novanm e kounya la m pral ba w yon bòn enfòmasyon de Fè yo wè Lafrik Ginen. Ya. Bon, m kapab pale de gwoup lan. Kisa l ye? Gwoup lan li menm ki se Fè yo wè Lafrik Ginen, li ap fete le 3 novanm. Èske w tande? M panse fò w la. E pou w la, m panse Anperè a li menm li pral eklèsi w plis sou sa ki gen pou l pase nan fèt la. E la, nou gentan prepare pou ou. A, nou gen yon peristil la, m p ap ba w manti, sa e sa nèt. Bon, n ap pran yon poz, n ap tounen talè e tande sa k pral pase a. Vandredi 3 novanm 2023, 5 è PM, Fè yo wè Lafrik Ginen, dirije pa Anperè Samuel Firmin, di Fè yo wè bon ougan pou lavi, pral fete 6 an rekòt kafe l. 6 an m di nou wi, plis ke 10 gwoup vodou e sosyete mistik envite pou bèl fèt sa a. E komite a kanpe rèd. Bravo pou sa! Tout moun envite nan respè youn pou lòt. Anpil kout bagèt pou 3 novanm sa a, Sanba Wisgè e Sanba Vladimi, met granmoun sou nou. Fè yo wè pa piti. Fèt sa jwenn sipò Anperè Samuel Firmin, Fè yo wè bon ougan pou lavi, Komite Fè yo wè, Se te rèv mwen Autodeal e les entreprises Mister Clean Service Funéraire. Pou enfòmasyon e rezèvasyon rele nan 502 408 71 48 e 46 39 71 57. De gwo randevou nan non Ginen an, nan Janton 2, Plezi Gaye. Lendi 16 oktòb 2023, 3 zè PM, gwo festivodou nan nouvo peristil Sèlzèl la e vandredi 3 novanm 2023, selebrasyon 6 an gwoup Fè yo wè Lafrik Ginen. Anmwey! Bawon, Grann Brijit, pran m, lage m kay Fè yo wè pou 2 dat sa yo. Bon rekòt kafe ak gwoup Fè yo wè Lafrik Ginen e bon gede. M ale. E wi, deja nou tounen aprè poz lan e si n ap byen gade la n ap wè m akonpanye avèk Anperè Samuel li menm ki genyen pou l pale avèk nou sou sa ki gen pou pase de fèt la. Bon, ann ale, n ap tande Anperè Samuel ki pral pale avèk nou pa rapò avèk fèt e Fè yo wè Lafrik Ginen ki gen pou pase le 3 novanm 2023. Anperè. Salut mesye Ti Kòk. Kòman w ye? Nou la, n ap gade. Ok. Nou panse ou gen pou pale avèk fanatik yo la pa rapò avèk fèt ou gen pou fè nan lakou isi an, pa rapò avèk Fè yo wè Lafrik Ginen. Vwala. Nou genyen, nou pral fete sizyèm anivèsè Fè yo wè Lafrik Ginen. E m ap pwofite pou m salye tout fanatik Fè yo wè, e tout sipòtè Fè yo wè, tout moun k ap sipòte Fè yo wè, e m salye nou tout. E m ap di yon gwo kout chenn ayibobo pou tout moun k ap swiv panèl lan. E nou konnen m ap envite tout moun nan gran peristil e Sètzèl lan, k ap 3 novanm, si Dye ve. E kote nou wè nou kòmanse dekore. E kameramann nan fè yon ti vizaj pou bay moun yo wè kisa k fèt, kòmanse fèt pou 3 novanm lan. Bon, 3 novanm, m envite tout oungan, tout manbo, tout jeran lakou, tout tatawèt, tout blengendeng, tout prezidan chanprèl, jeran lakou, m envite nou tout nan gran fowòm e Fè yo wè Lafrik Ginen k ap 3 novanm. E nou gen anpil anbyans ke nou prepare pou fanatik yo. E san fanatik yo, nou pa t ap la kote nou ye jodi an. E n ap kontinye pou nou di nou mèsi. E pa bliye 3 novanm, si Dye ve, n ap kòmanse a 8 è pou x di maten. E n ap tann tout moun nèt an jeneral e alawonnbadè vin fete ansanm avèk nou. Bon, Anperè, e pandan w ap pale de fèt lan konsa la, èske w kapab bay fanatik k ap gade yo, kisa ki kapab genyen anndan fèt la konsa? Anndan fèt la, kisa k ka genyen? Esplike fanatik yo kòman sa pral ye anba tanp Sètzèl la. Bon, anndan tanp Sètzèl la, kote Fè yo wè pral fete sizyèm anivèsè li, n ap gen anpil gwoup k ap pataje avèk nou. E n ap gen yon gwoup chanprèl tou k ap soti Akayè, k ap vin ba nou seyans anndan fèt lan. E n ap gen lòt ti atis k ap chante pou Ginen an toujou, k ap la. E anpil lòt bèl anbyans e k ap pataje avèk tout fanatik Fè yo wè Lafrik Ginen yo. N ap tann tout moun an chè e an òs. Ebyen, Anperè, m pa konnen si kesyon sa li menm li pral deranjan, paske ou pale la de chanpwèl, e ou konnen e pa tout Ayisyen ki renmen chanpwèl, men m tande w di ou envite tout moun. Èske lè tout moun vini an li menm chanpwèl sa p ap fè yo anyen? Non, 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 pa gen sa, pa gen sa, pa gen sa. E chanpwèl lan, depi l vini, e l ap jwe menm jan yon gwoup ap jwe, e lè l ap deplase tou, e m ap akonpanye li pou l deplase, e pa gen anyen, anyen, tout moun alèz, On sèl bagay, ou konnen se chanprèl li ye, lè y ap fè seyans lan, nou pa just bezwen lòt moun antre nan mitan yo, vin danse nan mitan yo. Se menm yo menm nan k ap danse antre yo, men depi yo fini yo prale, tout bagay nòmal. Bon, Anperè Samuel, e si kounye a yon moun li menm ki te vini nan fèt lan la, epi li arive derespekte youn nan manb chanpwèl yo, kisa k ka pase l? Bon, m pa kwè moun nan ka fè sa, paske se yon gwoup ki vin sipòte m, ki vin sipòte Fè yo wè Lafrik Ginen, e daprè de relasyon ke nou genyen ansanm, yo vin jwe nan yon sistèm, yon gwoup. Men vrèman, yo pa jwe nan sistèm vrèman chanprèl. Lè chanprèl la ap fonksyone, y ap jwe nan sistèm gwoup. Men lè yo prale tou, se tout moun kalm, tout moun rilaks, se pa gen anyen ki mal. Men m pa kwè gon moun tou, men kèlkeswa jan l ye a, kèlkeswa yon gwoup k ap jwe tou, m pa kwè yon moun ta deplase pou l vin fè yon derespektan nan mitan yon gwoup k ap jwe. Paske gwoup la, li menm, lè l ap jwe, gen anpil lòt règleman e kondisyon ki anndan l ke w pa konnen. Ou pa ka foure tèt ou konsa pou parèt pou vin derespekte yon gwoup. M pa kwè sa ka fèt. Men, chanprèl la ap vini a respè e l ap soti tou a lonè. E pa gen anyen mal k ap rive. Ebyen, e tout fanatik Fè yo wè Lafrik Ginen yo, m panse nou tande e nou konprann tout sa ki gen pou pase nan fèt lan le 3. E m panse nou menm ki gentan prè pou nou vini, m panse e n ap vini avèk respè youn pou lòt, epi nou prale avèk respè youn pou lòt. Bon, Anperè Samuel, m pa konnen si w te gen yon dènye bagay pou w t ap di, paske ou konnen moun yo prese. Bon, pa gen anyen ki plis m ta pral di, e tout moun ki kontinye ap sipòte Fè yo wè, e pa bliye abòne a chanèl lan, e voye mesaj ba nou, e pataje chanèl la avèk lòt zanmi, e konsa tou n ap rive nan zòrèy chak moun, e kalkile se pa yon travay ki fasil, paske lè w ap travay pou pote yon anbyans nan salon kay yon moun, kote moun nan chita lakay li, li pa an Ayiti, epi nou pote kilti a ba ou lakay ou, se yon pakèt bagay ki liye, se yon pakèt enèji ke nou menm n ap met deyò pou nou satisfè yon vodouyizan ou yon vodouyizant. Men, yon sèl bagay m kapab di nou, pa bliye pataje e share, abòne avèk chanèl lan, epi pou nou avanse vè lavan. Paske m kwè se vodou n ap fè, gen anpil vodouyizan ki sou panèl lan, e menm jan tankou yon gwoup ka pote yon plak, men nou menm tou nou vle fete avèk yon plak. Sa pral depan a fanatik yo, kontinye pataje e abòne pou nou wè si nou kapab jwenn plak la pou nou fè fèt avèk tout zanmi nou yo. Ayibobo e sabaloure tout konpatriyòt mwen.